Bonjou e bonswa tout moun. E non pa m se Yolin Plessis. Donk, nou konnen objektif mwen se ede nou pou nou kapab konprann aparèy elektwonik. Se pou rezon sa menm mwen te kreye Yolin Teknoloji, chanèl mwen an ki se Yolin Teknoloji. Donk sèl sa m ap toujou mande nou, si ou poko abòne avèk chanèl mwen an, se abòne pou w kapab jwenn tout sa ke mwen pral lage ki gen rapò ak teknoloji sou chanèl sa. Jodi a mwen pote yon videyo pou nou ki trè enpòtan. Videyo a se kijan ke ou kapab mete anprent ou sou ekran telefòn ou. Donk yon fason lè ou ouvri telefòn ou, pou w kapab ouvè telefòn ou, se anprent ou pou w mete. Donk nou konnen anpil moun depi yo fè sa, yo manyen telefòn ou, premye bagay yo ta renmen se rantre sou telefòn ou. Ou menm ki pa ta renmen sa, e pafwa ou konn mete yon modpas oubyen ou konn mete yon chema. Donk moun nan li menm, gen anpil moun ki detekte sa byen fasil. Donk jodi a mwen pral montre w kòman ou kapab mete anprent ou sou telefòn ou. Kijan ou kapab fè sa? San pèdi tan, nou prale nan Ajuste. Donk Ajuste, telefòn sa li se an espanyòl. Donk lè w fin ouvè Ajuste konsa, kounye a la, kisa w kapab fè pou w kapab jwenn sa ke mwen m ap pale w la? Ou prale nan bloke pantalla, bloqueado pantalla. Donk si telefòn pa w la li an fransè, se ouvè l fè menm etap ou wè m ap fè yo. Kounye a la w ap klike nan bloke pantalla la. Donk premyèman, w ap fin ouvè l konsa, li pral ba w li konsa, li pral di w tipo debloke. Li di w ki tip debloke ou ta renmen fè. Si te chema, si te patwon ou bezwen mete, oubyen si te modpas, oubyen kontrasenyal ou vle mete. Bon, w ap bay nan premye anlè a la ki di tipo debloke. Kounye a w ap bay la. Kounye a la, mwen menm m te deja gen yon modpas sou telefòn sa. Kounye a la, m ap mete modpas la. Y ap mande m modpas la, m ap mete l pou m kapab rantre pou m jwenn sa ke m bezwen yo. Kounye a lè w fin bay, si w pa t gen modpas, li p ap mande w sa. Men si w te gen modpas, premye sa l ap mande, y ap mande w premye modpas la pou w kapab rantre pou al fè sa m pral montre w la. Kounye a la, lè w fin ouvè l la, anlè a li di w ninguno. Sa vle di si w pa vle mete okenn modpas, w ap ba l anlè a la. Men si w vle mete, bon, sa mwen bezwen montre w la, pou nou pa pèdi tan. Donk, sa mwen bezwen montre w la, se anprent lan. Pou videyo a pa twò long, n ap sèlman rete nan anprent lan. Kounye a la, ou prale nan 5, nan, ban mwen, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ou prale nan lòt la anba la ki di Huella digital. Pa bliye m di w telefòn sa, se an espanyòl li ye. Kounye a la, kisa w ap kapab fè pou mete anprent ou? W ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, ou fin klike sou Huella digital, y ap di w sigue. Y ap di w kontinye. Kounye a la, w ap tounen bay modpas ou te premyè gen an. Si w pa t gen modpas, li p ap mande w li. Kounye a mwen menm, kisa m ap fè? M ap mete modpas mwen te premyè gen an. Epi m ap bay nan ok. Kounye a la, kijan ou kapab fè sa la? Li di w konsa, w ap pran dwèt pous ou, pou m kapab montre w sa. W ap pran dwèt ou vle mete kòm anprent ou an. W ap ba li, w ap peze l pou 2 oubyen kèk segonn. Ou wè, jan w ap gade nan telefòn nan la, se sa li di w. Jan w wè li montre w imaj la la, li di w ap pran dwèt pous la, w ap kenbe telefòn nan, jan w ap gade imaj la fè sa la, w ap pran dwèt pous ou, w ap peze dèyè epi w ap ba li. W ap montre w fè sa la, ou wè. W ap peze pou kèk segonn. Apre sa, y ap di w asepte. W ap bay asepte. W ap ba li pou kèk tan. Apre sa, y ap di w, apre sa, jan ke mwen te di w sa, lè w fin mete dwèt ou dèyè, jan w t ap gade nan imaj la, w ap peze, w ap peze jiskaske w wè bouton ble a vin ranpli, w ap kontinye ap ba li, w ap kontinye ap ba li ak dwèt pous la dèyè telefòn nan. Jiskaske wi, gon bouton ble nan mitan la, w ap wè li vin ranpli, tout pandan ke w ap ba l dwèt la, w ap wè ke bouton ble a li menm y ap ranpli, y ap ranpli jiskaske li vin tou won. Lè li vin tou won, l ap vin konsa. Donk lè li vin konsa, y ap di ou menm w ap asèpte. Kounye a la, la, dwèt pous ou li menm li deja, anprent ou deja sou telefòn nan la, kounye a la. Pou w bezwen debloke kounye a la, pa bliye, se dwèt, anprent, dwèt ou te mete anprent la avè la, se avè w ap kapab debloke telefòn nan. Donk, se ti videyo sa mwen te pote pou nou jodi a, mwen di nou mèsi anpil, pa bliye pataje videyo a avèk fanmi w, zanmi w, yo menm tou pou yo kapab benefisye videyo sa yo, yon fason ke lòt yo menm, yo kapab enpeche lòt moun rantre sou telefòn yo e jan yo vle. Mèsi anpil, non pa m se Yolin Clécis. Pa bliye abòne avèk chanèl sa ki se Yolin Teknoloji.